CGTP Parole 9. La station qui vous écoute. W B G T P Power Night. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa isizwe saba. Lamula molo, inkokheli wemaye wemolo. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa isizwe saba. Lamula molo, inkokheli wemaye ngiyakhala. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa isizwe sabantu. Alamula ba, inkokheli wemaye wemolo. W B G T P Power Night. La station qui vous écoute. WBGTP Parole 9. La station qui vous écoute. W B G T P Power Night. WBGTP Power Night. Let's power it up. Wa ban mwen fòs, ban mwen kouray, oh. Jezi, oh Jezi. Wa ban mwen fòs, retire ponya nan dwa mwen souple. Jezi, oh Jezi, oh. Jezi, oh Jezi, oh. Wa ban mwen fòs, retire ponya nan do mwen. Wa ban mwen fòs, retire ponya nan do mwen. Ban mwen kouray, retire ponya nan do mwen. Gen klan eleksyon pou tete manmèl. Otwa ke Jeni ki al tete manmèl, oh. Y ap fè politik pou yo tete manmèl, oh. Leta pèpè. Kandida pèpè. Jezi pèpè. Oh. Pastè pèpè. Gade yo. Bouton pèpè. Mon pè pèpè. Yo pèpè yè. Power Night. Aïe, aïe, aïe. La station qui vous écoute. Voilà. Bon, alò, n ap pwofite pou ke nou salye tout zanmi yo, tout fidèl oditè nou yo. Nou konn lè a, nou konn randevou a. Jodi a, nou pran, n ap pran ti tan, yon kèlke minit, pou ke nou fè yon pasaj. Avan ke nou di de twa mo ki ankò pli pwofon, n ap pwofite lokazyon pou ke nou pote solidarite nou avèk konfrè nou an Ayiti k ap travèse yon enpas ki vrèman di. E nou p ap gen bouch pou nou pale. Paske jan sitiyasyon ap devlope la, fason ke ap devlope a, nou p ap gen bouch pou nou pale. Nou menm ki konnen nou deja, m kab di nou ke ki panse ke nou gen lapè nan tèt nou, paske n ap viv aletranje, paske n ap viv nan gran peyi, paske nou konprann ke nou nan paradi, en, nan Ayiti menm li menm, li nan boulvès, li nan soufrans. Men alò, m ap pwofite le tan pou ke m di ke tout fòs nou wè k ap vini ke nou pa ka konprann li. Nou pa ka konprann dimansyon l oubyen nou pa sène paramèt li. La majorite dè fwa yo toujou ba nou konsèy, fè yon koule ba l pase. Fè yon koule ba l pase. Ok, paske menm ouragan, m kapab di nou ke lè nou wè yon siklòn ke anonse nou, ou mete tout preparatif yo, sa ne veut pas dire ke lè w mete preparatif yo paske w ap viv nan gran peyi, gen previzyon, sa vle di ke yo anonse w, ou gentan konprann, ou gentan prepare w. Byen dè fwa ou konn fin prepare w, lè fini li pa parèt, sè ke nul n'est parfait. M kapab di nou ke l'architecte de l'univers, le grand Dieu d'Abraham, d'Isaac, le Dieu de Jacob, se pa yon mens afè. Le monde paraît très petit. Le monde paraît petit. Men mond lan gran. Men li parèt trè peti. Spesyalman via de la teknoloji sè dènyè tan, paske nou gen oditè k ap tande nou jis kote de, m kapab di nou a Paris, nou gen oditè k ap tande nou di kote d'Italie, spesyalman mwen menm. J'ai des amis du côté d'Italie, en Rome. Mwen gen zanmi tout kote an Nigeria, mwen gen club fan an Nigeria, mwen gen club fan an Ayiti. Nou di tout zanmi sa yo nèt an jeneral ke le monde vin parèt peti. Le monde vin parèt peti. Se sans ke gon seri de bagay lè w fè yo, lè w fè yo, m kab di w ke lè w an plasman ou santi ke w pwent, ou plen, ou gwo nèg, ou byen, ou se yon pòtray gason, anyen pa ka jete w paske ou gen tout, ou gen tout atou yo avè w. Lè fini brusquement w reyalize ke majorite nan gwo nèg sa yo se toujou yon pi piti ki jete l. Pi piti ki vini, li dezapwouve w. Se paske demokrasi a gon fason ke l devlope. Se kòmsi m ta di w ke m ap travèse lari a, m oblije kanpe bay machin nan pase. Men gon kote pou pral vin rive, machin nan pral oblije kanpe pou l ban m pase. Sa se nan peyi kote ke moun ap fonksyone, moun wè. Nou konnen ke la demokrasi se kote chemen pa m nan fini an, se lè sa pa w la pral kontinye an. Se ki siyifi, se ki sa li vle di. Se di ke sa m panse a li enpòtan, sa ke lòt la panse a li enpòtan. Menm lè ke nou pa fè, nou pa gen menm apatenans, nou pa gen menm belief, nou pa gen menm kwayans. Men sepandan, m kapab di nou ke tout sa ke n ap fè nan mond lan, gon rezon pou li. Paske ou wè an Ayiti, pa gen anyen ke w moun fè ki pa vin avèk konsekans li. Spesyalman an Ayiti. Gen des aksyon ke w komèt, li tou vin ak konsekans li. Se ke li tou vin avèk konsekans li. Gen dòt aksyon ke w konn komèt, se demen si Dye ve ke w pral wè konsekans lan. Jodi a n ap pote solidarite a konfrè nou, ok. Jean Monard Metellus, e nan, m pa ka di Liliane. W ap di Liliane sèlman, li vle di w, li vle di w, m te ka di w. Moun ki pa t konprann, anpil nan dyaspora ki pa konprann, se petèt ke moun nan pa pote atansyon, li pa fokis, paske li nan peyi etranje, li pa vrèman pran le tan pou l evalye, oubyen ke li kapab ap mennen yon lòt vi, li bliye tout sa ke l te aprann, li bliye tout sa ke li, tout sa ki enpòtans. Paske l ap viv nan yon peyi kote ke tout bagay parèt posib nan zye pa l, nan zye pa l. So li pa gen twòp gran lit ke pou l al mennen a lekstrèm. Paske an Ayiti, pou reyisi an Ayiti, li mande yon pakèt bagay. E lè m di yon pakèt bagay, yon pakèt bagay. Paske moun nan konn fò, men jis paske l pa gon parenn oubyen l pa gon marenn, moun nan konn rete soufri, l pa ka pase. Men lè w wè w resi jwenn yon Ayisyen enpòtan, yon Ayisyen ki respekte tèt li, yon Ayisyen ki fè respekte l, li vle di yon pakèt bagay. Jodi a, Liliane Pierre Paul, nou di w ke nou pote solidarite avè w, pou nou fè w konnen ke nou menm sou le 3 WWBGTP Parole 9, nan lakou New York, e nan nou avè w, nou pote solidarite avè w, e nou konn enpòtans yo. Jodi a, n ap aprann konnen tou sa ki pase konfrè nou, animatè ke nou renmen anpil, ok, jounalis ke nou renmen anpil, n admire misye, paske se yon jèn, ok. Denel, Denel, m te ka di w, yon moun ka fè Denel yon bagay. Sa w retwouve ladan l? Kisa w ka jwenn nan fè Denel yon bagay? Paske Denel di yon bagay de ou menm ki pa fè w plezi? Ou panse ke ou ka fè sa k pa fè moun plezi, men moun pa gen dwa di kisa w fè k pa fè yo plezi. Ou wè nan gwo mond n ap viv. N ap di le monde est petit, c'est l'inverse la sa. Li tèlman gran, eleman an tèlman gran, eleman an tèlman gran, li panse ke li ka fè w, men w pa ka plenyen sa m fè w la. Sa w konnen k pi pase? Ou konn tande yo di w konsa ke moun nan, si w leve nan maten, w ap pwòpte w, ou di w pral soti. Pou men, pou fè yon pi bèl travay, fòk ou gad tèt ou nan glas, paske se glas la k pral ba w reflè de ou menm, ki pral di w vrèman kòman w sanble e kòman moun yo pral wè w deyò a. So, majorite dè fwa, lè nèg la parèt nan glas la, nèg la wè lèd. Nèg la pa konte a li menm pou l al chanje sa k sou li a non. Souvan se menm nèg sa a wè k ap fè aksyon sa yo, yo prefere kraze glas la. Yo prefere kraze miwa la k devan yo a, paske miwa a fè m parèt lèd. Yon bèl tèt gason tankou m, kòman m fè parèt lèd? Ebyen, pou ton enfòmasyon, mon frère, il ressemble que ou pèdi yon pakèt bagay. Jodi a, n aprann konnen ke mesye ame yo frape Dener. Nou di Dener ke nou pote solidarite avè w, Radio Zénith and Rony Colin. Nou la, se nou tout fè pati de près la, d'une façon ou d'une autre. And even ke ou an Ayiti, mwen Ozetazini d'Lamerik, isi le WBGTP Parole 9, nou plis focus sur l'international paske m gen yon kliyantèl ki vrèman entènasyonal. Si w al sou website mwen, w ap wè ke sponsor mwen yo se vrèman entènasyonal. But sepandan, ça n'empêche pas cela antank Ayisyen, ke mwen deside m pou m alimante yon pati de nou menm nan kilti ayisyèn nan, nan politik ayisyèn, nan vi sosyal ayisyèn, nan edikasyon ayisyèn e dot. E jodi a, se sa ki pèmèt ke mwen kapab kanpe la a pou ke m di de mo, pou m di Jean Monard Metellus, tu es un grand. E lè m di w gran, brother, se pa senpleman paske mikwo nan men w ki fè w gran. Se fason ke w gade valè moun. Paske mwen menm m konn tande w ap fè yon seri de entèvyou. Ok? M konn fache. M di poukisa w pa kloure nèg sa sou lakwa. Ou jwenn mwayen pou kloure nèg la sou lakwa. Ou chwazi pa fè l Jean Monard. Se paske w se yon gran jounalis, chè frè. Se paske w gran. Ou konn valè imèn avan ke w konn lòt aktivite, ou konn lòt bagay. Avan ke tout byennèt, m te ka di w konsa ke tout sa moun sou planèt tè la ap goumen pou li a, ou menm ou rekonèt moun, ou konn moun avan tout bagay sa yo. Sa vrèman mete w nan yon plas ki vrèman gran. E mon frè, nou la, n ap toujou ka kanpe dèyè w e n ap toujou ka ap sipòte w. N ap toujou ka sipòte Liliane, n ap sipòte tout lòt jounalis yo. Tout lòt jounalis yo. Ok? Nou di tout moun nèt, nou la. On est toujours sur la même fréquence. Le WBGTP, le Parole 9. Se sa, nan lakou New York City. Here we are. Nou pati. Trè vit. Leta pèpè. Gade yo. WBGTP Parole 9. La station qui vous écoute. WB. Gade ki repit pou yo tete manmèl oh. Power Night. Yo bezwen pouvwa pou y al tete manmèl oh. WBGTP.